Bonjou sè m yo, frè m yo, kòman nou ye, fanmi m yo? M parèt vin wè nou maten, nou vin pale. Rale ti chèz ba nou pou nou tande m. Kòman nou ye? Dèdèt cheri m salye w. M konnen w kontan videyo. M ap tann lè w vin Florida pou nou fè videyo ansanm. Pataje l bay tout zanmi w yo pou mwen. Mèsi byen ou byen satisfè de videyo yo, w ap gade videyo sè w. M byen kontan, kòman fanmi yo ye, tout moun anfòm bò kote m. M byen kontan, m ap rele w pou nou pale. Bon, fanmi m yo, m pa kache di nou sa, chak jou m konn ap di nou ka grav, m gen enpresyon de jou an jou, ka ap vin pi grav. Bon, kòm moun, m toujou di nou, nou tout toujou konnen tou, pwoblèm sa li pa nan men nou. Paske gen de pwoblèm, se pa solisyon yon moun li ye. Se solisyon Granmèt la. Se Granmèt la ki ka pote l, paske ou pa wè ki kote l ap sòti. Kalkile w byen, depi lè yo kòmanse ap fè dezòd nan kapital la, pou ta wè bagay sa gen pou l pran fen. Pou ta wè gon moun k ap panse fò yo retire peyi a nan sa l ye la a. Premye kòmansman, sa pou yo ta fè, se pou ta kòmanse wè detwa gwo bilding k ap bati pou yo ta di w sa se batiman y ap bati pou yo fè faktori pou moun travay. Èske w wè sa ap fèt? Pa janm gen sa. Pa gen mache, pa gen wout k ap fèt nan kapital la. Se fatra k ap antoure kapital Pòtoprens. De jou an jou, tout moun gen plis degoutans pou fòk pou di sa Ayisyen w ye. Men, Ayisyen an li kole nan do nou. Li plake nan do nou, kèlkeswa kote nou pase, yo wè sa Ayisyen nou ye. Sa k fè sa, nou chaje ti defo. Nou chaje ti defo, nou chaje ti pwoblèm, nou siseptib, nou gen yon pakèt bagay nan nou menm, nou konplekse avèk tèt nou, nou gen yon seri de travay, n ap touse nen nou, n ap touse dwèt nou, nou pa ka fè sa, yo gentan wè se Ayisyen k konsa. Donk kanmenm, nou p ap dekouraje dèske se Ayisyen nou ye, paske nou gen yon pakèt bon kalite nan nou menm tou. Nou se bon moun. Tankou abòne m yo, m salye nou jodi a la. Nou se bon moun. Mwen di nou mèsi bokou. Pataje videyo yo pou madam Rachel. Pa bliye ban m ti pous anlè a pou m ka vin pale avèk nou. Lè m di nou ka grav la, ka grav. Mwen gen yon moun k ap pale de kijan yon moun ka fè. Monchè, li ba w tout jan bagay la ye wi. M konnen lè yon moun pale, nou pran bon, nou kapab pran move a tou, men pa pran move a pou nou fè l fè yon sèl. Gen de sa l di ladan li ki se laverite. Sa ke nou pa renmen yo, pa inyore sa. Paske sa k fè nou pa ka inyore yo, nou pa janm konnen. Gen de pwoblèm ou vin wè k ap grandi sou ou, ou pa konn kòman sa pral fini. Si sa vin fèt demen si Dye vle, kisa w pral di? Ou pral di wi, gon moun ki te pale de sa. Efektivman, sa l te di a, se li k ap fèt. Nou pa janm konnen. Men kanmenm, gen moun k ap kontan, gen moun ki p ap kontan. Mwen menm pou kont mwen, gen de bagay li di, m ranmase figi m, pase mo sa yo, se pa t sa k te nan tèt nou. Nou menm wòl nou se fè byen avèk Ayisyen parèy nou. Ayisyen an poko mouri, sa k ap pote bokit dlo, sa k pral chita pou lave, ranmase rad, sanble rad, sanble tout bagay nan kay, ede w, ede w rele. Vwazinay ap ede w rele pou fanmi w ki mouri. Tout moun ap bouyi yon tas te pot ba ou. Se konsa nou te konn sèvi. Moun nan mouri a, tout moun ap fè le maksimòm pou al nan antèman an. Aktyèlman, se mal ou wè tout moun ap danse nan tèt yo. Men nou gen yon fanmi nou k mouri Ayiti. La famille Barreau, m salye w. Mes sympathies. M konnen nou regrèt ke nou pa ka al nan antèman tonton nou. Moun sa k mouri a menm mwen fò m ta al asiste antèman an. Paske se moun ki grandi mwen, se anba men yo m grandi. Yo pa janm fè m anyen ki mal. Mwen salye tout la famille Barreau. Mwen konnen. Mwen pale de nou. M konnen sa ap fè nou mal, nou renmen fanmi nou, nou renmen frè nou, tout frè nou k mouri, nou toujou asiste antèman an, nou pap kapab desann, nou pap ka desann mezanmi, tande, tande, gon koup ki desann la, k ale wè paran yo, se yon gwoup jèn moun, ki gwoup li ye, se 2 moun, madanm a misye, y al wè yon gran fanmi, yo kidnape yo depi nan èpòt la, yo pran yo. Yo mande 200 000 dola pou yo chak. Bon, lè konsa, nou menm, jou Bondye ta fè, gon ka ki prezante, wè pa wè se nou k pou al retire ka a nan sa l ye a. Wi, sa rive, sa rive, sa rive. Ou mèt wè nou pa fè egzijans la pou nou kouri desann, Peyi a tèlman grav, nou oblije fèt atansyon, paske lè moun nan fin mouri tou, ou pral peye pou fè antèman, m pa bezwen di w, se nan di pou jwenn kòb la, paske moun isi pa gen kòb. Amerika pa gen kòb, jan moun konprann nan non. Nou fè le maksimòm pou nou voye yon monnen bay fanmi nou manje. Men se yon bil nou kite wi. Bil nou toujou an reta lè pou nou voye yon 200 dola fè yon fanmi kado. Bagay yo pa fasil. M pa bezwen di w lè yo pran w yo kidnape w pou moun nan pale 200 000 dola ameriken. Kote w pral jwenn li? Kote w pral jwenn li pou ba li? E w gen antèman pou fè. Antèman pou kont ou. Lajan y ap mande w. Pa gen anyen ki bon mache Ayiti. M ta kapab di w moun ki mouri kounye a, nou pral pran nan yon lòt sans tankou lontan. Moun nan te konn mouri, w annik degaje w, ou fè antèman an, o menm jou sou de grenn chèz, ou pa bezwen nan mòg. Ou oblije, paske ou konn met mò a nan mòg lè dat antèman an tou. Si moun yo di w, ba yo lari a, ba yo Pòtoprens, gang yo di w ba yo l, se jou pou yo tire, pou yo kraze, ou pa ka al pran yon grenn bal dèyè mò sa ankò pou w al gen yon lòt antèman sou kont ou. Ou oblije ou konn pa ka desann. Se sa k t ap pi fasil pou annik jou moun nan mouri a, depi l te malad nou gentan fè preparasyon nou pou nou fè antèman an sou jan w te wè pè savann nan konn chante antèman, nou rele l nou chante antèman an pou pi fasil. Nou pa bezwen nan moute desann nan mòg. M gon moun mwen k sot mouri la a, tout jan timoun yo chwazi pou yo ta fè antèman papa yo, yo pa kapab, yo oblije se sa k pi fasil la yo fè, e pa konsa yo te vle. Mesye a travay di pou antèman l te byen reyisi. Enben peyi a kounye a la, menm mò a kòm dènye okazyon an, ou pa ka ba li l. Fò nou pran prekosyon avèk sa. Se sa k fè ou pa ka desann. Tout lafanmi Bawo yo, nou pa ka ale. Nou reziye nou, n ap fè antèman an jan ke nou kapab, voye sa nou genyen desann, tout sa k Ayiti, a asiste yo fason ke yo kapab tou. Di yo pa fè gwo wout, mete fè sa ki pi fasil la pou yo pou antèman an pase byen, pou tout bagay fini trè byen. Fanmi m yo, fanatik mwen yo, kouraj, pa dekouraje, tande vwa a, tande voice la m pral kite pou nou an. Donk genyen ladann n ap kontan, genyen nou p ap kontan, genyen sa moun nan di a, se chak moun ki pale, m ap chache yon jan m pote vwa sa ba nou, pou nou ka tande gen moun k ap panse pou peyi a. Ekoute, mesye yo, yo pran de fòmasyon anti-geriya. Paske pa bliye, nan tout Amerik di Sid la, ke l te Salvadò, ke l te Salvadò, ke l te Kolonbi, ke l te Nikaragwa, Pewou, Bolivi. Nikaragwa, Pewou, Bolivi, se peyi m konnen trè byen paske m konn militè peyi sa yo. Mentnan, a se moman la, m konn militè peyi sa yo. A se moman la, mwen menm mwen wè ke yo, fòk mwen konn ki tip de fòmasyon ke yo ba yo. Parce que je vais t'expliquer pour que tu puisses comprendre. Lapolis, m toujou di l, est là pour veiller aux vies et aux biens. L'armée est là pour veiller au territoire. Lè w gen bandi, bandi ap atake vi avèk byen. Bandi ap vòlè, y ap kase bank, y ap kase kay, eksetera. Y ap sove yo tout kote, yo gen kay, eksetera. Men kisa w remake la? Geriya li menm kisa l fè? Se teritwa li pran. Geriya urbaine nan, w ap remake ke lè, si m di Matisan kounye a, w ap di Izo. Si m di anwo Kafou Fèy vers le nord, w ap di Ti Lapli. Si m di vers le sud, w ap di Krisla. Si m di anwo Petyonvil, w ap di Vitelòm. Si m di Boutilye, epi w ap di Ti Makak. Si m di Kwadèboukè, w ap di Lamò 100 jou. Sa vle di ke ces gens-là ont pris les territoires. Lè yo pran teritwa la, kisa yo fè? Yo chase tout moun ki pa moun pa yo e yo etabli moun pa yo. Donk, fanm, gason, pè, pastè, bouretye, bayakou, kwòkmò, chen, tout fè pati de gang nan. Donk, pou kapab rive, kisa yo fè? Lè lapolis vin atake yo, yo mete timoun, fanm ansent, granmoun, pè pastè devan ap vann, de sorte à ce que lè youn mouri, pou yo kriye anmwe. Men lè yo kriye konsa, sa vle di ke pa bliye lapolis est là pour protéger les innocents et protéger l'orphelin. Mentnan, kreye mwens d'orphelins aussi. Mentnan, kisa k pase? Ou genyen dwa imen ki se dezyèm jwè ke menm sistèm nan mete a. L ap rele anmwe! Timoun mouri, eksetera. Anmwe, gen kondisyon inimèn. Non! Fòk ou genyen ame a li menm li prepare pou sa. Anplis de sa, yo fè de koridò yo de veritab labirent. Wout ou panse k wout la se pa li k wout. Wout ou panse k wout la se pa li k wout. Wout ou panse k wout la, yo fann li, yo fè de gwo presipis ladann pou machin nan tonbe ladann. Kay la ou wè devan an konsa, s on pòt koulisant li ye. Sa vle di ke tout sa w ap gade s on miraj. Seule l'armée peut faire ce genre, paske lame li menm, li genyen des techniques et des tactiques pou kapab fè l konprann. Lè pa egzanp genyen des mines antipèsonèl ki atè a, lè genyen des pièges atè a, li fòme pou sa. Anplis de sa, li pa gen eta dam ke polisye a genyen. L ap wè fanm nan, s on obstak pou li, l ap fout detwi tout vilaj la. Pa gen bagay konsa. Paske nan sikonstans sa nou ye a, lapolis pa sipoze fò kòmanse tiye fanm ansent, fò kòmanse tiye fanm, granmoun, chen, pè, pastè, kwòkmò, jiskaske w rive jwenn yo. Paske n'oubliez pas, leur technique se vrèman de, tout sa yo fè, se de mesaj subliminaux yo ye, e pou yo kapab disyade w. Kisa yo fè pou yo ka vin rann ou yon zonbi? Yo kòmanse rache timoun, rache moun, met kòk yo nan bouch yo, boule kòk yo, met bouch yo bagay. Des images ke ou menm ou pa ta janm sipoze ke yon être humain ka fè de yon barbarie extrême. Barbarie extrême nan, se toujou yon teknik de la guérilla pou kapab kreye la peur de la société, yon fason lè yo menm yo atake pou tout moun kouri. Dezyèmman, W ap remake ke yo tire anpil. Lè yo tire, yo mete men yo, sètadi ke yo mete epòl yo avèk koud yo, non, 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 yo fè de koud yo avèk epòl yo yon ligne dwa, kote yo kenbe nenpòt, yon uzi, yon T65, nenpòt sa yo kenbe a, yon kalachnikòv, yo kenbe l nan yon pozisyon egzakteman nan yon angle de 90 degre epi y ap tire anlè. Yo pa pè e gaspiye pwojektil, paske fòs ki avèk yo a, y ap ba yo pwojektil pou yo gaspiye. Tandi ke lapolis w ap wè ke l mete zam nan vè nonbril li nan yon ang de 0 degre, lè l ap tire l, li mete l nan yon ang de 45 degre pou l tire, paske l ap tire sou de sib reyèl. Poukisa? Paske zam nan avèk grenn bal la se de la de les deniers publics, li pa gen dwa gaspiye l. Donk, ou ka konprann ke, e w ap tande ke yo pa vle ame lapolis, eksetera, sa vle di ke yo genyen veleyite pou yo pa kite nou aji. Ce qu'il faut faire. Premye bagay ki ta fèt se yon koudeta k pou bay. Si yo pa ka fè l. E chèche yon fòs paramilitè ki pou bay, paske lapolis, tu sais, polis la, menm si w wè l nan gang, menm si w wè l nan bagay, chak fwa yon frè yo mouri, yo santi l, yo soufri. Donk, li lè li tan pou nou bay polis la jarèt. Bay polis la jarèt se psikolojik. Si lame, premye bagay la, se retire lapolis avèk lame sou asistana. Refize ke anbasad amerikèn peye yo. 1. Dezyèmman, menm jan Ouganda te fè la, fout tout deyò epi fèmen peyi a. Twazyèmman, lè w ap fè l la, tou ale Taiwan, le peu de réserve ke w genyen de kòb, lage l la, fè yon réserve de nourriture pwobableman pou 2 zan. Di tèt ou ke Pòtoprens genyen 66 pousan de moun ou 65 pousan de moun k ap disparèt Pòtoprens, paske w ap touye tout. Il ne faut pas faire de quartier. Fòk ou remèt yo menm mesaj la. Ou kòmanse rache fanm yo, rache madanm yo, rache pitit yo menm jan an. Epi d'autant plus fòk ou fè yon kòmando espesyal pou sa, yon sòt de caravane de la mort ki pou fè yo pè, pou yo santi menm mesaj la. Lorsqu'on a voulu atrape Pablo Escobar, m sonje ke m te Kolonbi, m t ap, m te nan Pro Familia, m t ap fè yon travay pou PSI nan Pro Familia, m t ap bay seminè epi m t ap pran seminè. Pro Familia se Kolonbi. Se yon ONG ki travay nan domèn sante. Ebyen, pou yo te kapab rid of Pablo Escobar, pou yo te kapab kraze bouda Pablo Escobar, les lieutenants de Pablo Escobar, te gen yon kòmando ki te la pou sa, yo rantre anndan chanm madanm yo ansent, yo rache l, yo rale pitit la, yo met deyò epi yo filme l, epi yo voye l ba yo. Lè mesye yo wè ke w ap aplike menm prensip yo a toujou, yo vin pè. Kounye a w vin mete yo an dewout. Pa gen moun, pa gen okenn bandi ki, menm si w wè yo ta pi nonbre, yo kapab kanpe anfas fòs legal la. Poukisa yo kanpe? Premye bagay pou konprann, se le laxisme, sa di ke se silans otorite yo, se endiferans yo pou gade. Sa vle di ke yo nan menm moul la, yo la pou yo fè menm travay la, ou mèt wè ke yo kenbe yo pa les couilles. Madan Maniga, pa egzanp. Madan Maniga, moi, comme je la vois, c'est quelqu'un qui est pris en otage. Se yon moun ke yo kidnape. Madan Maniga pa nan eleman l. Regarde ses yeux. Regarde son attitude, regarde sa main. Li toujou ap bay yon mesaj an mòs. Si yon moun gad men Madan Maniga, li toujou gon mouvman l ap fè. Se pa une femme chose, yo ka kenbe pitit li, yo kidnape pitit li, yo ka kidnape kèk moun li, e yo mande l si l pa bagay y ap tiye l, li oblije obtanpere. Mwen menm, j'ai des doutes. Alors, j'ai des doutes. M gen anpil rezèv pa rapò a prezans Madan Maniga kote li ye. Prezans Madan Maniga kote li ye a, se pa yon prezans voulu. E mwa, entwisyon m pa janm chanje. Entwisyon m pa janm twonpe m. Il y a anguille sous roche. Elle parle peu. Lorsqu'elle parle, w ap santi ke pa gen koyerans nan pawòl li, se pa granmoun Madan Maniga granmoun pou otan non. Paske pa gen lontan m pale avèk li. C'est quelqu'un qui essaye de faire passer un message kòm nou menm, nou pa gen syantifik ki kapab detèmine sa, nou pa konprann mesaj li gen pase. Madan Maniga est prise en otage. Mwen di l. E m santi l. E tankou tout kolonn ti vòlè ki minis kounye a. E sa etone m de Prophète paske c'est une amie, c'est quelqu'un que je connais. M mande m sa l ap fè la. Sensèman sa l ap fè la. Paske yon moun ki la, ou pa ka chanje sa, ou pa dwe la. I bet you not, gen yon seri de moun mwen konnen, si yo ta mete yo la, sensèman, ou t ap tande rèl kay makorèl. On veut tous nous tuer pour pouvoir s'accaparer de nos ressources. Parce que la Chine émergente est un danger. Et Haïti, se dènye bato de sauvetage ke Ameriken genyen. E se pa moun ki pa separe. Ou pa sonje li pran tout rezèv lò nou, li pran Lanavaz, li pran tout kote. Non. Mentnan li vle tout peyi a. Quant à tuer tout moun, fanm, gason, menm jan. Il faut que les choses changent. Kolonbi te konprann li, li reyaji. Salvador fèk reyaji avèk Bukele. E nou menm sa n ap tann? Poliana Domo. Peyi a bèl. Kote m pou l vini. Bagay sa vekse Ayisyen, pou nou wè Ayisyen pa ka fè tèt ansanm, nou pa ka chita pou nou fè yon dyalòg, pou nou di kisa n ap fè pou peyi a. Tout manch nou manyen, youn pa mache. Nou pa mande entèvansyon pou peyi nou. Nou oblije ap pale, nou pa konn kilè pou blan anvayi, nou pa konn kilè blan vini, se pa byen l ap fè nou. Kon jan Ayiti vin bati la, Pòtoprens la sitou, si w mande pou yon blan vin ede w mezanmi, se yon sèl jan blan ka ede w wi. Se kanpe anlè lage bonm wi, kanpe anlè lage bonm wi, èske l pral antre nan koulwa sa yo? Se sa k fè se la tout moun ki mete men yo nan afè kidnapin nan, nan afè touye moun, nan afè vyole moun, tout moun sa yo se nan site a yo santi yo pi byen. Kounye a si yo di moun anwo Petyonvil, Fèmat, Tomasen, Lakay, pa anwo, ap desann pou y al rete nan kapital Pòtoprens, non, pa gen pwoblèm non, paske nou tout s on sèl la. Men ou vin gade, kisa nou vin fè la a? S on pwason ki fèt epi ou kite l bouyi twòp, li vin kraze, li vin fè yon bouyon pwason. Tèlman nou vin nou tout, sa ou pa ta panse moun yo kite kay yo, kite chanm yo, kite tout bagay yo, yo oblije ap anpile yo nan yon sèl ti chanm. Mwen tande gon moun ki kite lakay li, l al chache yon jan l al ap fèmen yon lòt ti chanm kay yon kote, paske bò lakay li, Vitelòm te pran sa nèt ap kraze l, kite kay li. Yo kraze tout Petyonvil la, tout Bwa Mòkèt, moun nan kite kay li la, l al fèmen ti kote avèk 2 pitit gason l. Lè yo rive nan zòn nan, gen moun ki pa konn ti mesye yo, se pwòp vwazinay ankò k ap rele di yo gen 2 enkoni nan zòn nan, yo pa rekonèt li. Lapolis la ta parèt, timoun yo pale avè w, yo idantifye yo, ou ta al chache kot manman yo, kot paran yo, kenbe yo nan men w, mwen parèt nan tout zòn y ap moutre w la. Èske nou konn mesye sa yo? Èske nou konnen yo? Èske nou konnen yo? Lapolis annik parèt, li vide bal nan lestomak timoun yo. Li touye toulède. Sa fè m mal kòm manman pitit. Sa fè m mal anpil. Lè w pèdi jèn sa yo, se pa de jèn gason k pa tonbe non mezanmi. Jèn gason, jèn fanm, se pa de k pa tonbe lè w nan Ayiti. Gen anpil ki pa gang wi, men se lapolis wi, yo menm yo pa ka rantre nan chan gang nan. Ti ti grenn ki sou lari a pou yo ka di y ap fè travay yo, yo pase yo touye l. Lapolis la gen lontan l ap aji sòt, se sòt wi m rele sa. Se timoun yo k al lekòl, m konn paran yo depanse pou yo pou y al lekòl. Men w ap mande, èske yo te janm santi se vrèman yo te pran yon bagay lè yo t al lekòl pou y aprann pale, konfese avèk moun pou yo mande moun nan kiyès ou ye avan pou mete zam sou moun sa pou touye l la? Sa pa bon, li pa fèt pou bon bagay konsa. Antouka, fanatik mwen yo, m ap kite voice la pou nou, n a tande, n a pran, n a kondane, n a di non sa a pa bon, fè sa nou vle avèk li, men lè m gen ti vwa sa yo, mwen sa l di a, m pa ka pa fè nou tande l. Mèsi bokou fanatik mwen yo, mèsi bokou. Pa bliye abòne, pataje videyo a, pa bliye kite ti pous la anlè a pou mwen, peze l mete men nou sou li. Dèske l nwa, sèke nou bon mwen, se yon richès nou fè m kado. Mèsi bokou. Babay, a la pwochèn.